Fò n benyen n lave vizaj lan. Kòman w ye nan madanm nèg deyò a la? Sa ki bagay ap pale la? Nan madanm nèg deyò. Madanm nèg deyò sa. Monchè ou te di ou te kon ou t ap esplike moun ki pase lakay ou a bagay. Mesye oo. M pa ka dòmi, m pa ka manje, m pa ka bwè. Tèlman m ap panse ak ti nèg la. Pa rete paske ou di se sèl ou lage. Wè, chat la byen chè lè men 4 pou 4 monchè oh. Ou okouran de sa monchè men. Sa k gen la menm? Sa k ap bay menm? Poze tèt frè. Gentan ale menm. Misye gentan ale bon n ap tann ou pa vini. Bon, m te di m te gen pil byè lòt jou, kot byè yo? Byè yo fini. Sa te rele w pou vin bwè byè ou pa t la. Ou te ka bwè yon ti byè talè a la tou wi. M ap vin la, yon grenn byè m pa ka bwè non frè. Yo, men sa k gen la menm? Ki plan nou menm? Kòman n ap dewoule a bagay yo la? Baz, n ap egzekite misye menm. Paske misye ap fin manje tout fanm nèg nan baz la baz. Men shit, kèt, envestigasyon isi rèd wi, men ki plan nou gen menm, ki plan, ki plan, paske fò n jwenn yon plan pou misye menn. N ap fout misye yon pwazon. Pwazon an bon. Wi, n ap fout li yon pwazon. Shit. Misye pa janm pa grangou. N ap fout li yon pwazon menn. Isi gen kamera. Non, jan n ap fè la, n ap soti a misye menn. Nou pral yon kote oubyen nou ka al nan yon restoran, n achte yon bagay, nou mete l ladan n ba li. Sa bon. M pa t vle m sal men nou konsa menn. Si m te ka monte yon fanm pou misye, yon bagay pou nou monte pou misye. Nèg sa yo se mouton, mouton moun. N ap monte yon fanm. M gentan bon. 5 minit. 5 minit. Wi. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Sa fè lontan. Sa fè kèlke jou. Ou jwenn rapid, adrès lan rapid. Wi, wi. E gen yon aplikasyon ki rele Waze kounye a. Pase non. Li vrèman fasil. Waw, sa fè m plezi. Mèsi. Ou konnen. M ka chita non? Non, mèt chita. Ok, mèsi. W ap bwè yon bagay? Non, non, mwen trankil, jis pa di m fò wont tou non. M ta pral di sa wi. Pa di m fò wont, jis m te gentan vini, m te bwè deja, jis m pa vle al twò eksede. Ou pa vle sou? Men m gen ti bagay la ki pa gen alkòl, ou p ap pran anyen? Non, mwen trankil, mwen anfòm. Ebyen ok. Mèsi jis. An palan, mèsi tou pou apèl la. Wi, paske m te twouve m di sa biza. Ou pa janm rele m pou jan nou te byen kontan len wè lòt sou plas lan. M di, oh, poukisa? Men m panse se ti dam nan, ti dam ki te zanmi m nan ki ba w pil vye pawòl sou mwen. Non, non, e pa vre sa. Li pa menm pale m de ou. Paske pwoblèm nan ki fè m pa t ko rele w, telefòn mwen m te vin refòmate l. Ou konprann? Ok. M te vin pèdi tout nimewo yo. Lè w vin rele m lan, epi m tande vwa a, m di waw. Konnen vwa m espesyal. Men kòman w fè rekonèt? Bèl tou. Mèsi. Kòman w fè rekonèt chòche sa? An palan de? E ti dam ki rele Medjou a. Kòman w fè rekonèt li? Yon chòche pou sa. Mwen menm, m ap mande kòman w fè rekonèt moun konsa? Non, mwen menm, bon, m pa konnen. Pandan m te nan, m t ap siye machin mwen. Li te gen yon ti pousyè epi m te wè l te vin mande m yon enfòmasyon. Men moun lakay mwen pa vle m byen ansanm avè l non. E vre? Wi, petèt renmen sal repitasyon moun. Bon, mwen m pa wè li okenn pwoblèm non petèt. Bon, li gen dwa poko, li gen dwa poko montre w sa. Petèt sa gen dwa poko devlope nan li. Wi. Men ki jan l ye menm. Wi, nou la. N ap gade. Sa ou vrèman bèl wi. Mèsi, ou konnen. Serye, lè w rele m nan, m etone, jis m pa t konn nimewo an. Ou konprann? Paske, epi lè m vin tande vwa w nan, m di waw. Konnen w te pè vin la, nan kay la? Non, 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 pa tèlman sa. Paske w sonje m te di w m ap viv pou kont mwen. Ebyen se la m te envite w la. M te di w nenpòt pwoblèm ou genyen, kay mwen ouvè byen gran pou ou. An palan tou, si m te konnen w t ap viv nan yon bèl kay konsa, m te gentan vin, m te gentan vin lakay ou deja. Il n'est jamais trop tard. Li pa janm fin twò ta. Ou si? Sa pral depan de ou menm, m pa konnen. Li pa twò ta? Li pa twò ta. Pou mwen, li pa twò ta. M pa konn pou ou. Konbyen tan k pou t pase jis pou wè l twò ta oubyen pou l pa twò ta? Oh, li pa janm twò ta. Serye? Sa depan de ou menm, ou menm ki konnen. Pa gen pwoblèm. Bon, kounye a m vin gen nimewo w ankò. M panse n ap plis pale tou, ou konprann? M panse n ap plis pale jis pou n kapab planifye tout sa n gen pou n planifye. Pa gen pwoblèm non. Aprè sa, sa w fè? M ka fè yon ti jouda ansanm avè w? Kisa l ye la? Piga w fache non. Sa pral depan. Di m, m pa kwè w ap fè m fache. Ou konnen w bèl anpil. W ap fè m timid. Serye? W W ap fè m timid. An palan lè m te rankontre w lan, ou konnen, m pa t ko rekonèt ou byen, m pa t ko janm gade w fiks pou m te, pou m te serye, pou m te kontanple bote w. Ou bèl anpil. Sa fè plezi. Ou trè janti. Serye. Trè, trè galan. Mèsi, bon, ou konnen n ap fè efò. Ou konnen moun sa yo ra. Nou dwe fè efò nan vi an, ou konprann? N ap fè efò pou n wè si n te kapab. Ou fè m timid, ou fè m pa ka gade w nan zye. Serye? Sa k fè sa? Bon, ou konnen fi, lè y ap felisite w konsa, l fè l timid. Non, m jis di verite. Pito w te kenbe verite a nan kè w. Sa pou m pa t devwale w li, pou m pa t di w li, pi gwo mechan m t ap ye. Depi w di m. Ok. M renmen zanno w lan. Wi, manman m ki te fè m kado l, wi. Sa fè trè lontan. M ta renmen fè w kado youn ki pi bèl ke li. E vre? Enben m ap tann, m ap tann ou. Ban m fè yon lòt ti jouda sou ou ankò. Sa avan m vle fè l. Ou konnen w gon bèl ti nen. Oh, jan yo di nen m, nen m piti. Jan yo di m nen m piti. Li bèl, serye. E vre? Serye. Li bèl. Hein? N ap moute yon fanm pou li. Wè misye nou ka pran sou ti sè m nan menm. N ap pran sou ti sè m nan wi. Ti sè m nan renmen kòb frè. Hein? Li renmen kòb. Wi. Li renmen bo ti gason tou menn. N ap jere misye menn. N ap jere misye menn. N ap jere misye wè. M ta misye talè a la tou wi. Li rele m m al jwenn li. Ou konnen. L ap bwè grenn trèt nou fè tout trèt nou menm. Wi. Ou sonje rankontre avè l menn? Wi. Lè m fin rele w la sa misye m te ye wi. Sa misye di w? 4 pou 4 bagay. Misye di m pa bezwen nan li menm. Li di m 4, a monchè sa k ap bay, sa k cho. M di misye m pa nan li menm ankò. M pa bezwen l kòm zanmi, piga l ekri m, piga l rele m. Paske mwen a Ralph nou gentan fin planifye baz pou n kraze, bon nou te di n ap bat li, nou p ap fè sa ankò. Bat la pa yon solisyon. M ap ranje ti sè m nan. De twa jounen ok. N ap elimine tenten an sou tè a bay. Misye soumoun, li soumoun monchè. Se pa kite yon grenn nèg a fanm non menn. Ah monchè sa rèd. M pa panse misye te ka fè bagay sa. Bon sitou jan m wè misye byen avè w menn. Bon si mwen misye fè m yon bagay mwen menm e deplimen wi. Oh Frè m genlè m pral fè madanm mwen al viv yon lòt kote brother. Oh si se ke madanm ou l ap tèlman deplimen li p ap kite menm zètòk sou li non frè. Sitou misye renmen ofri fanm woulib sou machin li an toujou pral depoze fanm baz. Li apral pale avè w se ti milat li ye. Ou konnen misye ap pale fransè? Ou poko janm wè sa non menn. Ay djab nèt monchè. Serye, jis lè m gade, wè, lè m gade w, se kòmsi se yon ti flè k ap fleri. E vre. Serye, ki fèk ap fleri. Pawòl yo fò. Ou gen bèl ti zye, serye. Pawòl yo fò anpil. Ou se sa? Ban m di w, si yon moun gade w. Pardon. Alo. Ah men, kounya ou ap rele m la men. Depi maten ou te gen randevou pou te rele m men, pou di m kòman bagay yo ye kounya e kounya w ap rele m nan lè sa men. Fin gate ah. E kòman pou m fè al jwenn ou kounya la menn? Kounya pou m al jwenn ou menn? Ah, sa pa bon menn. Imajine w, ban m di w yon bagay. M voye 10 000 dola pou achte bèf met nan tè a, ou pa janm fè foto bèf yo voye pou m wè kòman èske bèf yo ap grandi, kòman sa ye. Kounya ou bezwen pou m al voye kòb pou ou ankò la? Ok, men e kisa w pral fè ak kòb sa a? Ah ou tande m kite kay mwen kounya se kay zanmi m map viv. Ah ok e la pou wè kounya si kounya petèt sa sak pwouve w se pa kòb mwen pa gen pou m lwe yon kay. Ou konprann? Ou pa ka annik ap rete l konsa. Si map voye 10 000 dola ba ou pou achte bèf met nan tè an, fòk ou kapab fè foto bèf yo voye ban m ban m wè kòman bèf yo ye menn. E kabrit yo, ou te gentan. Ebyen pa gen pwoblèm menn, pase m gentan wè e konsa, e pa gen pwoblèm, m pral voye 5 000 dola pou ou. 5 000 dola, men sa w pral fè a 5 000 dola. W ap achte ti poul piti baz. Yeah, e sa pou w fè menn. W ap achte ti poul piti pou w kapab fleri tè a avèk ti poul menn. Ah wè, Ah bon, e nèg andeyò ye, monchè, e nèg andeyò ye, bon, imajine w. Jis m ap ede w, man, m ap ede w, ou konprann? Eskize m, eskize m. Yon moun k ap fè m pale anpil. Ou ta pale a moun nan aprè. Padon, avèk yon moun m ap pale. Hein, pa gen pwoblèm, brother. Fè sa, man, fè sa, man. Talè m pral voye kòb lan pou ou, man. M pral voye kòb lan pou ou, man. Fò fè sa, fò. Dakò, man. Pa gen pwoblèm. N ap pale, frè. Wi, padon, padon. Pa bezwen enkyete w. Ey, ban m di w, ou pa lakay ou? Non, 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 m pa lakay mwen. E vre? Non, m pa lakay mwen, se, ou pa sonje lè pwoblèm nan. Men ou potko kite kay la? Non, kounya m vin kite l, se kay yon zanmi m m vin ap viv kounya. Oh. Bon, eskize m, pawòl pa pou ou, jis fòk mwen esplike w, ase. E, m ta renmen kòmanse, pou sa antre nou, Wi, pou kòmanse gen yon ti konfyans. Non, paske se zanmi nou ye. Konprann? Moun ki sot rele m nan, se yon moun ki andeyò. Konnen, moun andeyò yo, kisa yo konn ap bay? Se Byen konnen fanmi yo bezwen èd ou. Pa twouve sa mal lè m pran apèl lan sou ou an, ou konprann? M konprann, m konprann. Paske m gon kòb m gen pou m ap voye l ba li la kounya pou l al, konnen, moun andeyò, li pral achte poul, bagay pou l ka fè kabrit, tout bagay sa yo, tout bagay sa yo jis. Men dèfwa bèt yo konn mouri. Bon konnen moun andeyò yo kwè nan sa. Ok. Kèt man, m byen regrèt m pral kite w. Non ben, yon lòt fwa wa vin wè m. Kounya m konn kay lan. Ou ka vini lè w vle, jan w vle. Ebyen ok. Ok. Men m ale. Ebyen ok. Se t on plezi. Ok. N ap pran yon lòt fwa. Ebyen ok. Bye. Pòte w byen. Mèsi. N ap pale plis toujou. Jis rale pòt la. Ok. Kounya n ap pale plis. N ap pale, wi. N ap pale plis. Beso. Ciao. Kèt man. M ta pral byen pase la, imajine m poukont mwen la. Nèg la jèn jan men, dat m pa jwenn yon moun di m bagay sa yo. Pawòl sa yo te manke m. Menm zanno l ap fè m kado. Mwen m panse yon ti bèf li t ap fè m kado pito. Yonn nan gwo towo bèf li yo, kabrit poul. Ebyen, m pa fèt pou m twò prese, m ap tann. Tèt chaje, ban m fè yon ti kouche pou m reve ti sa l sot di m yo la. Wi men. Plan w ban mwen an bèl wi men. Gade, sa w panse si m ta rele misye? Wi rele misye non. Kòm misye pa konn ka yo, misye vin la ba nou tou fout l pwazon pete fyèl li. Rele l non. Pase misye pap konn kote l mouri l manje nan twòp kay. Gade men sa k ap fèt. M ap rele misye vin la menn, kon misye vin la menn, nou touye misye la. Lakay mwen an menn? Hein? Nou pap ka touye l lakay la menn. Non monchè bon misye pap konn kote l mouri monchè. Lè fini bagay la pou bagay konsa li banm mouton li menm. Ok. Talè ap jwenn a misye. Ou tande? Bon gen pwazon nan pòch ou? Tande, ah map ba ou monchè. Pa tante. Ou wè sa? Sa sa ye li menm? Sa rele vi prive ou. E kòman w fè ba li l? Kòman w fè ba li l? Kite m ba ou. Lè misye vin la, mande misye si l ap bon bagay. Ou konprann? Men fò w rilaks, montre misye pa gen anyen. Ba l bèl dan. Misye pa konnen m gen anyen avè l tou. Enben ok, n ap ba misye bèl dan. Epi w ap pran ti dlo w met sa ladan l. Misye ka fin bwè l la, l ap ba nou bèl blag la. N ap annik al lakay li. Ou wè l al 3 zè, nan jou la, nou ap rele l ankò menm. Ah ok. Aprè n ap ba l yon apèl vè 4 è. W ap tande anmwey, moun, rèl. Kèt. Sa on jou sa ye 24 èdtan. Men w pap konn kote l mouri tou non. Non depi l fin bwè sa l ka mouri nan, li ka kondi l mouri, li ka lakay li l ap dòmi li mouri. Li ka nan travay li l mouri. Sa di 24 èdtan. Ou wè sa la, 3 zè pou 3 zè. N ap ba li, n ap ba li. An ba misye yon bri. Rele misye, rele misye. Mwen wè figi w genlè pè. Non m pa pè monchè. M pa met figi trèt la nan mwen la papa. M konnen. M pa tiye misye a pawòl la. Bagay konsa li bay. Dodo. Konn misye tèlman manje kay moun tou pap janm konn kote l mouri. Sa la mouri monchè nan fanm moun. Oh. Mouri monchè. Bèl plan wi. Oh oh. Yow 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 sa k gen la? Sa kap fèt la brother? Ah wè m wè m tounen rele w ankò man. Sa map swiv wi man, sak pase? Sa ki gen la patnè men nou konnen kot nan nèg nan baz yo men vin kay nèg yo la nèg yo ap fè yon ti trip la bay misye di m ou te ka rive lòt bò a tou men gen bagay enpòtan pou n pale men. Ah man, m fèk pral rive lakay mwen la wi man. Ah ben, ah vin jwenn mwen monchè, ba ou pral rive lakay, sa ou pral fè? Bon pa menm gen madanm menm bay. Ou konnen m te di w m nan lari lontan man. Ay ou pa gen fanm monchè. Ah vin jwenn mwen papa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm frè. Banm voye adrès la pou ou kounya sou telefòn patnè m nan. Kòman bòy sa rele ankò? Alpes. Ebyen m ap. Gade Alpes, 47 18. Yeah. Enben, pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou bwòdè. Komin Sant Bènaldo? Wi, Sant Bènaldo. Sant Bènaldo komin. Ok frè. M ap tann ou kounya. Yeah. Epi baw baw. Se ou kolòn ou kolòn vre? Yes, yes, ou bon konnen monchè. Ah monchè, men n ap ale. Rakwoche, nou fout pran. Nou pran. Nou bon sou tenten. Tou kenbe sa. Tou kenbe sa. Pa tou sere l nan pòch mwen. Lè w fini lave men w, pi w mèt men w nan pòch ou. Non, m p ap mete l. Pi 24 èdtan la kanmenm. Non, li p ap pase papa. Kèt. Nou bon sou tenten an mesye. Sa k pi rèd la ankò la, nan kay kote misye ye a, se ka yon ex li wi. Sa w di m la? Patnè a pa konnen non. Kèt. Ti bagay nan frijidè a. Ou pa gen kèk ti kola? M genyen, m genyen, m genyen. Ti kola. Ok, m tcheke pou ou. Kò fè kote. Ti kola pou mwen. Sistèm nan pa. Misye pa ka pran anyen non ala. Konprann? Wi. Gen moun nan pòt la wi. Talè m pral wè kiyès. Kenbe sa toujou. M pa kwè misye ta gentan rive. Ye ye ye, talè wi. Ok. Oh, genlè misye. Men, ey, non. Men m m gentan pran ti dlo met la men. Non, monchè, non, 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 non. Oh. Fè tout tan kanpe m ap frape pòt la. Sa gen la? Baz. A pa w nan baz menm papa. Oh, mwen kontan wè w papa. Menm tou wi frè, m pa wè w lontan non. Sa fè lontan, chita non menn, chita non. Nou te fèk ansanm. Love ou twò love mwen konsa. Bon chita wi menn, met alèz ou. Chita non. Bon ou twò love mwen konsa wi menn. Ou konn pou sa m rele w la kolonn. Sa k pase sa? Nan do kay misye a gen 2 bèl ti fanm. Pa ban m. Milat yo renmen. Fanm malè papa. Milat. Manti n ap ban yo. Ah m di w milat, m pa t ap rele w monchè. Bay seri n ap pale. Twa sa yo n ban m a kote l la. Fransè l pale. Ah! Ou konnen m nan peyi espanyòl. M di l hola, li di m on se connaît. M sezi. Men an pale fransè sa bon ti bagay wi menn. Zuzu monchè. Ti bouch yo toujou surèt. Manzè bèl, li anfòm, li byen kanpe. Langyèt. Ou fè m sezi. E misye, misye, misye ale, bon, m ale m pa bon non, m tonbe menn. M ale m tonbe. Wi, m ale m tonbe vòlè. Men ou te ou t ap vin la monchè, w te pou tou di m pa t konnen pandan misye vin la l di m sa, m di misye si w pa bon, nèg m konnen ki sanble milat nan nou menm e Leyann li ye, n ap rele Leyann. Sa pa bon non wi menm nan vre. Yo. Sa bon ou pran yo pou mwen menm. W ap peye m wi frè. Pa gen pwoblèm frè, pa gen pwoblèm frè. W ap peye bro. W ap peye misye chè wi. Wi, w ap peye m chè. W ap peye l chè, se misye ki kontwòl fanm yo. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap jere w Men kolòn. Yo bèl ti bagay. Ah, bagay nòmal. Kolòn. Bon ti bagay avè m. Rache de zo. Men la rive maten m pa t menm ko antre lakay mwen m swaf wi menn. Sa w vle la? Ti dlo, ban m yon ti dlo, ban m yon ti dlo menn. Ay di dlo sèlman w vle bwè? Bon konnen mwen m ap jere, m ap jere sexy, m ap jere fizik lan menn. Bay misye, w ap pran pou kounya la? Ti bon e lakay ou di m bay, mwen pou t al ba li? Oh, bon, zanmi m ou ye monchè. Bon, ah monchè, dèyè zon e mwen, bon e lakay ou m vini. Oh, medam yo anfòm. Gen, wè gen youn, retire tèt. Fout li dlo tiyo m ap fout li nan mouda l. Misye frekan twòp. Fout li dlo tiyo. Pa serye w ap pale la sa. Fout li dlo tiyo. M pa fè l kite menm. M ap pete fyèl li m fè l kite. Renmen madanm nèg. Nèg ou pa gen zanmi w. Vye nèg ou ye. Gen zanmi w se madanm ni w renmen. Vye nèg ou ye w konn. Misye frekan twòp. M ap fout. M ta krache ladan l. Ti gason. Misye frekan twòp. Fout yon ti dlo. L parèt blan. Ban m jete sa. Li menm pa pran ladan l. Fò misye kite. Dja. Baz, men dlo a apa. M te swaf anpil wi baz. Fon ti bòzè la non. M te swaf anpil wi baz. Konnen l fè anpil chalè menn. Ti dlo a bon pou ou apa. Yon ti kola, si m te konn te bon ti dlo tou men se te banm yon ti kola pito ba. Malgre m pa gen byè la men de gen byè ou fini. De gen byè la ou fini papa. Ou pa fè anyen baz ou konnen m ap jere bagay la men e bagay m ap. Ou sa w fè la menm? Bon lage dlo atè menm. Al pran dlo a, dlo a tonbe menn. Men ou pat swaf menn, si w te swaf ou tap kenbe dlo a byen, pi byen kenbe l menn. Ah, bay timoun sa m rayi a. Sa misye fè la 4 pou 4? Wap chanje menm non men. Yon bon mwen lakay ou vini bon mwòk menn chèche atè a menn. Ah monchè ou pat swaf menn. Mesye, Dlo a pa, dlo a pa bon non. Oh, dlo konn pa bon menn. Dlo a pa bon vre non mesye. Kote yo pran l? Sa poko janm rive m non mesye. Dlo pa konn pa bon non menn, ou ta sipoze bwè dlo a monchè. Enben jan w pran l lan tou menn, m pa konn si e fòm nan, si e fòm nan ki nan tèt. Wi menn. La devan m nan m ap pran bagay lan menn. Men, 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 zafè sa pa tonbe, men, men, zafè pa tonbe, zafè pa tonbe. W ap pran bagay menn. Tèlman misye ap panse a fanm yo tou wi menn. Depresyon bitasyon, bitasyon, m pa vle bagay mal rive m non menn. Oh, sa pou nou gen avè w, bon e zanmi nou, bon e zanmi nou nou ye. M pa di anyen nou gen avè m, men depi yon bagay rive m konsa. Se sou moun mwen, se pa moun pou grapyay mwen, m sa ap di moun bitasyon. Monchè, al dan bagay misye siye atè a menn. Monchè men nou. Ah monchè. Bay vag, lè misye fin ale ma netwaye la. Bagay grapyay li ye mezanmi. Ki bagay grapyay sa menm? Ou di konsa oh bitasyon bagay sa sèlman. Non, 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 serye mesye. Premye fwa yon bagay konsa rive m. Bon sou moun anpil menm. Non misye bay nou, misye pa fè nou konfyans. Misye pa fè nou konfyans depi l ka di. Konfyans mesye. Sou moun anpil. Wè si m konnen m pa t ap rele misye. Si m konnen m pa t rele l. Depi lè m wè l kòmanse ekate nou nan baz la, misye pa fè nou konfyans ankò. Zanmi n ap ale, one love. Kòm zanmi te rele w. Ah monchè, e pou ale menn. Ah monchè. M pa sou sa ankò monchè. Misye sou moun anpil mwen nou rele w bagay, pase kolonn mwen e bagay fanm yo. Non ou pa dwe fè sa non brother, ou pa dwe fè sa menn. Ou pa di bitasyon bagay, sak sou ou pa bay. Son moun ki te ka fè yon bagay mwen, m leve avè w, zanmi danfans mwen, ou panse m te ka fè yon bagay? Ah ou sou moun anpil monchè. Non ou pa dwe fè sa monchè. Ah katann sa banm sòti ansanm avè w menn. Ah ou mèt twal a misye vre, ou mèt twal avè l frè. Baz m ale menn. Pa gen cho. Se kat ki te rele m la se sa m ap fè la menn. Ah wa chita atè a m ba w. Ou mèt ale papa, e mwen ki te toujou konn siye l. Yeah. Mesye, m pran misye la. M ap prepare plan B a pou misye. Nan ti chanm nan m ap pran l. Kèt mesye. Bay kontwòl dlo nèg nan baz yo mesye, nèg yo a fè pa yo ap regle mesye. E nèg yo konn yon bagay mesye yo pa janm di li sa mesye. Antouka tounen map fè pòz jènjan li. M te rele l m tap esplike sa ti zanmi l tap pran pòz li. Li voye m anlè. M rele 4 pou 4 m esplike l bagay la, m fè l konnen talè e madan Leyann li pran pòz li pi fache lang vire do l ale. Jodi a m pou kont mwen la menm, m santi bagay la blese kè m mwen. Lestomak glise m oblije wè l konsa. Nèg yo ap fè afè pa yo, Leyann e baz mwen li an menm tan. M ap rele l m di l sa kanmenm. Ki nèg sa? Alo. Yo Leon sa k gen la, sa k gen la? Kijan nou kanpe konsa mesye? M pa janm wè nou menm. Gade mwen menm, kote m chita pou kont mwen la, m pa wè yonn nan nèg yo si yo moute si yo desann. Kòman w konnen? Nou poze, sa k regle? Ah bon nou bay vag monchè, bon nou bay vag, bon pa gen nou youn k al nan baz menn, ou konprann, pa gen nou youn k al nan baz, jis m ret nan mwen menm tou baz. Sa wap fè menn? M pa wè youn nan nèg yo si yo moute si yo desann menn, ou menm ou fè ap fè paw ankò menn. Banm diw, èske ou pa al travay jodi a non? Non non jodi a m pa al travay, jodi a m pa al travay menn, jodi a m pa al travay jis bon ou konnen. Jodi a m lib menn, jodi a m lib frè. Rive sou mwen pito monchè, na fè plis pale monchè. Ya mwen menm voyel pa WhatsApp pou ou. Hein pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm m sou ou kounya baz, m sou ou kounya menn. Prefere w ekri m, talè, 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 prefere w ekri m direksyon an menn, ekri m direksyon an oubyen voye yon mesaj vokal pou mwen pa WhatsApp pito baz. Ou konprann? Alo, kèt m pa, ok, ok, voye yon mesaj pa WhatsApp pou mwen pito menn, jis pou m kapab, lè m, pandan m ap rive a pou m kapab tande mesaj, oubyen voye yon vokal pou mwen pito baz. Yeah, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò baz, m ap vini, m ap rive sou ou kounya wè. Yeah, ok. Ya man, m chita nan Sannalpès la menm. Kare 228 la menm. Depi w annik parèt nan kare a, w annik wè m chita devan lakay la, dirèk rive sou mwen baz. pase la. An eseye ba l pwazon l pa pran. Ah, m twò fanm mouri. Se yon fanm pou m mouri sou li. Fò m fè yon lòt plan. Fò m fè yon lòt plan, wi. Fò m fè yon lòt plan. Fò m fè yon lòt plan. Shit! Cheri! Bebe! M pale w. Bebe. Sa grav. Ah, Jezi. Ou chita tankou ti pòv lòt bò a wi frè. Sa serye, sa gen, sa gen zantray, sa gen, sa gen. Gwo vant k ap fèt. Ou pa ka wè nèg. Sa gen, sa gen. Sa gen kòm bò kote w la non frè. Sa k regle menn? Ah m konn rele m menn, sa k fè w rele m jodi a la frè? M pou kont mwen m pa, bon, nèg yo genlè chanje sim sou mwen tou paske m ap pede rele nèg yo, chak fwa m rele nèg yo m pa janm gen kontwòl nèg yo non, m rele Son, oh oh, m pa jwenn Ralph menm bagay la, 4 pou 4 li menm depi te elimine m depi semèn pase, depi mwa pase, m pa janm, menm menm. Ou pa pale a 4 depi avan e sa fè sa. M pa konn sa k pase, bon. Yo baz, ou rele m la tou menn, m ap tou esplike w pase, baz mwen w ye tou menn. Alèz monchè. Yo frè, bagay ki rive m avan yè a kay Son nan baz. Bagay grav wi frè. Kay Son, bon, w ap pale de Son nan, bon, Son nan li menm m pa janm kwaze nèg ki rele Son nan li menm, chak tan m wè Son, Son yo danzi l ap ban mwen, m pa konn sa k pase. Bagay ou konnen, m ap ba Son lapat, Son ap pase frè. Ou konnen, mwen, ou konnen byen kote m sòti. Alèz monchè. M konn ap esplike w. Ou gen bagay nan menw. Se pa sa tou, se kòmsi m pou byen di w menn, se kòmsi se bitasyon, bitasyon lakay mwen menn ki pa vle anyen, anyen mal rive m. Pou ta byen di w baz. Tankou sa w ap di konsa, lè w ap pale de bitasyon, se kòmsi yon bagay. Ah monchè menn, se kòmsi se bitasyon lakay mwen menn ki pa vle anyen mal rive m. Se kòmsi m pa panse se anyen mal non menn, men pou jan aksyon an fèt la, pou jan bagay lan fèt, se kòmsi depi lè bagay la fin pase a yè wi menn, yè bagay la fin pase frè. Bagay la ap domine m menn. Ta voye bagay pa nou baz la, bon w al kason ou pa menm bay, menm bou ou pa ban m ou ta di m tou rive ansanm avè w. Sa k pase menm? Ah monchè nèg yo, nèg yo, m annik al kay nèg yo menn. Ban m esplike w menn, se kòmsi nèg yo ban m yon dlo menn. Yon dlo menn pou m, pandan m ap pran dlo a, dlo a pouri sot tonbe nan men m wi baz. Ah nèg sa yo, nèg sa yo, nèg baz yo monchè, m pa kwè ou. Ou gen dwa se sot plimen ou fè ou pa menm ka kenbe dlo a monchè. Wi gen dwa sa tou men ou konnen. Bon, an palan de sa, depi lè m te sot nan baz la, depi lè w te resevwa apèl sa, depi lè sa m pa janm wè w non frè. On ti fwa ou nik rele w, ou nik jete w, depi lè sa m pa janm wè w non. Bon nèg yo di w sa monchè. M pa di non, men ban m di w yon bagay papa. Kenbe la. Ou di 4 nèg depi Ayiti, nèg zanmi danfans, nou fè lekòl ansanm, nou fè tout ansanm. Alèz monchè, alèz menn. Manje marinad, kraze bagay moun ansanm nèt. Tout bagay monchè. M ap ban m yon ti 4 blo wi papa. Kiyès sa? 4 blo. Kòman 4 blo m nan? Ah, depi m di w 4 blo monchè. Kòman sa kòman 4 blo m nan? Ou pa gason wi, depi m di w 4 blo. Nan ki sans ou panse 4 blo? 4 plimen madanm ou monchè, tali.